Mezanmi, bonswa, kòman nou ye? Mwen salye nou nan non Jezi. Nou kontan pou nou avèk ou jodi a nan yon lòt videyo nou pote pou ou. Jan ou kapab gentan wè, mwen genyen yon ti resèt ansanm avè mwen ki se yon fèy, epi mwen gen yon veso ki gen yon lèt ladan li, e se avèk lèt sa ke mwen sèvi, e mwen itilize lèt sa, mwen mete l nan cup la. E nou pral egzakteman di ou kisa nou pral fè. Se yon remèd nou pral fè ki bon anpil pou timoun ki gen vè. E granmoun kapab itilize remèd sa tou, si toutfwa li ta nan nesesite, li ta sispèk ke li gen pwoblèm vè a. Ok mezanmi, men avan nou kòmanse, nou vle remèsye tout abòne nou yo, tout moun ki chwazi abòne avèk nouvo chanèl sa, nou remèsye w anpil, nou di w Bondye beni w, e n ap envite ou menm ki pral gade videyo sa pou abòne avèk chanèl la pou nou silvouplè, e pa kite san ou pa ba nou yon like, ou pa share, epi ou pa kòmante mezanmi. E se konsa nou panse nou pral avanse avèk chanèl la. Ok mezanmi, jan ou toujou tande li, granmoun toujou di depi ou wè timoun ou ap kriye nan dòmi, oubyen l ap manje dan l tout nan nwit, ou dimwens ou wè l leve lematen, l ap bwè dlo, l ap reveye nan nwit, l ap mande w ba l dlo pou l bwè, ebyen ou pa bezwen panse lòt bagay, timoun sa li genyen vè. E pandan ke li gen vè a, èske w bezwen al lopital avè li pou al depanse lajan? Non, m pa wè l s on bòn ide. E li pi posib ou chèche ti remèd natirèl ou konnen ki ap ede ou, e se sèten l ap ede w tout bon vre mezanmi. E jan w ap gade, sa se ti bonm. Sa se yon fèy ti bonm ke l ye. Ou kab wè li byen fre. Li byen fre. E se ti bonm oubyen yo rele l nan peyi kote m ap viv la, mint oubyen mant. Ok, sa li menm, jan m te gentan di nou, se lèt ke l ye, ou kapab itilize nenpòt lèt. Depi ke se lèt ki non li, ou ka itilize l pou w fè remèd sa. Kijan w pral fè remèd sa, mezanmi? W ap pran yon kastwòl, epi w ap pran, sa se kastwòl mwen, e w ap pran de twa ti fèy. Se pa pake fèy la w ap mete, men de preferans w ap pran kèlke ti fèy e nan pake a, epi w ap pral lave li. Men ni. Mwen pral lave li, epi m ap vin mete l nan bonm mwen. Se pou byen ouvè fèy la, de fason si l gen ti tè, pou kapab sòti, epi pou ke li. Souke li, epi ou mete li nan kaswòl la. E dezyèm bagay w ap fè, w ap ajoute lèt la. W ap ajoute 3 tas lèt, ok? 3 tas lèt. 3 tas lèt. Lè w fin ajoute 3 tas lèt, men kòman l ye? 3 tas, se pa gwo tas sa a, men se 3 ti tas. 3 ti tas piti, kouwè sa. Ok? 3 ti tas piti, kouwè sa, se li menm mezire l, mete l nan gwo a. Epi, w ap kouvri li. E m pral mete l sou fou a pou 10 minit. Mwen ouvè fou a, mwen mete li pa two high. M pa mete l twò wo. E toujou siveye lèt la, paske ou konnen lèt toujou bouyi, li moute, epi toujou kite yon ti espas pou ka byen siveye li, pa kouvri l nèt, kouvri li a mwatye, epi l ap bouyi pandan 10 minit. E n ap tounen. N ap di w egzakteman kòman pou pran li epi kilè ou kapab pran remèd sa ki bon anpil pou timoun ki gen vè, mezanmi. Mezanmi, nou retounen avèk remèd la. Men li. M mete l pi pre kamera a, ou kapab wè li. Li bouyi pandan 10 minit, jan ke mwen te di w la. Epi, mwen koule li nan yon paswa, byen antandi. Epi, mwen mete li nan sa. E la table est servie. Ou kapab itilize li san sik oubyen a sik, a siwo myèl. Ou kapab itilize toulède. E si w pa gen toulède tou, ou kapab itilize yon ti sèl. E si w pa vle met sèl, ou kapab bwè l konsa, oubyen w bay timoun nan li konsa, p ap gen pwoblèm ditou. Kidonk, jan m te di w la, w ap ba li 2 fwa pa jou. Epi, pandan yon ti tan, ou pa ba li chak jou, paske w konn se lèt li ye, pa ba li chak jou. Si w ba li jodi a, ou kapab sote demen, ou ba li l aprè demen, e ou kapab ba li li pandan 3 fwa nan semèn nan. Kidonk, se tout sa ke nou te pote pou ou, mezanmi. Nou espere ke w te enjoy videyo a. Nou espere ke ou pral pataje l avèk fanmi w, zanmi w, pou plis moun kapab wè l e kapab dekouvri bon remèd sa, mezanmi, ki vrèman efikas. E n ap di ou mèsi paske w t ap gade videyo a. Pa bliye abòne ak chanèl la, like, share, epi kòmante silvouplè. N ap wè yon lòt jou nan yon lòt videyo menm jan. À bientôt mes amis. Bye bye.